Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo sa, timoun. Kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere nou tout byen avèk Jezi. E m kwè depi nou wè moun sa, depi nou wè moun sa, so nou gentan konnen se Claudia, zanmi nou, fanmi nou, ki vini avèk yon lòt videyo pou nou. E, donk, videyo jodi an, se yon kesyon m vin reponn. Konsènan yon videyo m te fè yè, donk, mwen jwenn yon zanmi ki te fè yon kòmantè, donk, m ap reponn sa l te di nan kòmantè lan. Kisa l te ye, kisa kòmantè lan te ye? Mwen te fè yon videyo yè, m te mete sou YouTube, kote mwen te pale kisa m plis renmen, kisa m plis renmen e nan lanmou, kay yon gason, tou sa. E zanmi an te fè yon kòmantè, li te di m, gen yon bagay mwen pa di. Gen yon bagay mwen pa di, ok? Jis avan m ale pi lwen, m ap envite nou tout ki potko abòne avèk chanèl la, pase abòne, like e videyo yo. Anplis, kite yon kòmantè pou nou di èske sa m fè an bon. Donk, se nou menm ki pral konnen. Epi, pataje videyo yo pou mwen, ok? Abòne ak chanèl la, like videyo yo, kòmante, pataje avèk fanmi nou, zanmi nou. Donk, m ap reponn kesyon an. M ap reponn kesyon an, ok. Kòmantè lan, kisa zanmi an te di? Zanmi an di, èske m pa renmen gason ki genyen gwo berejèn? Donk, li pa t vle di bagay la nòmal, but li di berejèn. So, mwen konnen nou tout konnen kisa ki berejèn, paske nan videyo a kisa m te pale, m te pale de kisa m plis renmen kay yon gason. Donk, zanmi an fè kòmantè lan, mwen menm jodi an m deside reponn kòmantè lan. E, paske m espere ke l ap pase, l ap gade videyo a, so l ap wè ke m te reponn li. Li te di m èske m pa renmen nèg ki genyen gwo berejèn. Berejèn nan se kisa li ye? Peni gason an. Donk, wi, mwen renmen nèg ki genyen gwo berejèn, gwo peni. Donk, se pa gwo gwo, ok, pou demantibile matris mwen, non. Men, fòk li omwen ka satisfè m, ok. E, paske nou konnen lè yon fi, depi nan kòmansman, li te konn pran gwo bwa, gwo peni, donk, gwo berejèn, paske se sa zanmi an te di, depi l te abitye pran gwo berejèn, nou konn sa k vin pase lè l ap fè sèks avèk yon nèg ki gen ti bwa, menm li menm li santi bwa nèg la se nan tou l ap rantre, vloup vloup, paske li te debite nan kòmsi nan pran gwo bwa, nan pran nèg ki gen bèl bwa nan janm yo. Donk, lè l vin jwenn yon nèg ki gen ti bwa, li p ap janm satisfè. E w ap toujou wè l gen pwoblèm lè l pral fè sèks avèk nèg sa. Paske li pa wè sa l pral pran. Mwen menm, mwen m pa renmen ti bwa, ok? M pa renmen nèg ki gen ti bwa. Paske mwen menm lè nèg la gen ti bwa, kòmsi m santi se jwe l ap vin jwe nan devan m. M pa renmen lè moun ap vin jwe nan devan m ban m blag. Zanmi m p ap fè blag avè w. Se sèks n ap fè, se koupe n ap koupe, se plumen n ap plumen. Donk m ta renmen pou plumen m. Ah! Non. Ou fin fè sèks avè m, epi m anvi, oubyen m santi ke m pa satisfè. Non, non! Mwen m renmen lè m ap koupe a yon nèg pou m satisfè, pou bwa l satisfè m. Imajine w, ou gen yon ti bwa. Epi, w ap vin di konsa, fò m gen gwo do. Ban m tou pale nou de yon ti bagay nan sa. Donk, m pa t vin pou m di tout bagay sa, men ban m di nou. Hey! M raple m gon zanmi m ki t ap esplike m. Li te avèk yon patnè, donk, patnè lan te genyen yon ti bwa, yon ti peni ki pa t ka satisfè l. Epi li di m pandan li nan fon, l ap fon ti diskisyon a nèg la, nèg la di a gwo tou, gwo vout. Donk, demwazèl la reponn li di, cheri, se pa tou m ki vout, ok, se pa yon vout mwen gen nan janm mwen, se bra w ki piti. Nou imajine nou, lè nèg la gen ti bwa, l ap toujou wè fanm nan gon vout tou. Donk, se pa yon vout fanm nan genyen, se paske li gen abitid fè sèks avèk nèg ki gen gwo bwa. Sa vle di gwo bwa ouvè l. Kòm m te dwe di bòbòt se elastik, men pou mwen menm, bon, ban m kite sa la. Ban m kite sa la paske, ok, m ap vini a sa pou nou. Nan yon lòt videyo. Donk, depi w gen ti bwa, mwen menm, pèsonèlman, m p ap ka ret avèk ou. Gen nèg ki gen ti bwa ki konn koupe. E gen nèg ki gen ti bwa ki pa konn koupe. Lè l vin jwenn avèk yon fanm, l ap fè sèks avèk fanm nan, l ap toujou santi ke se nan yon tou, se nan yon vout. Se nan yon vout kòmsi bwa l ap rantre. Donk se pa vre ditou. Mesye ti bwa yo, m pa konnen kisa nou pral fè si se grès boman, grès koulèv, grès an kakao ke nou pral pase nan kòk nou pou nou fè kòk nou gwo. Paske de nos jours, se pa tout fanm w ap jwenn ki renmen ti bwa. Mwen menm pèsonèlman, mwen m pa renmen ti bwa, mwen menm m renmen nèg ki gen bèl manch. Donk depi nèg la gen bèl manch, m ap santi m alèz lè m bò kote l. M ap santi, depi m bò kote l, m ap toujou kòmsi santi m anvi fè sèks. Men yn fwa ke nèg la gen yon ti bagay konsa nan fant janm li, konsa, donk m p ap santi m alèz menm, ou wè si m bò kote w, menm sèks m p ap anvi fè. Menm sèks m p ap anvi fè. Silvouplè, mesye ti bwa yo mezanmi, eseye pase yon ti grès kakawo, wè si l ta lonje, paske m toujou tande yo ap di, se yon grès kakawo lonje bra nou, lonje peni gason yo. Mezanmi, nèg ti bwa yo, mezanmi, fè m favè, fè m favè, pase grès kakawo oubyen lwil boman, so m pa konnen, pase pou mwen. E m kwè zanmi an ap satisfè avèk videyo sa, paske m reponn li. Wi, m te fè erè, paske m pa t di èske m renmen nèg ti bwa, èske m renmen nèg gwo bwa nan videyo m te fè a. Donk, jodi an, mwen deside, mwen reponn videyo, mwen reponn nan kesyon an. Donk, mwen reponn nan kòmantè lan, paske li te fè yon kòmantè ki te pou mwen. Donk, mwen reponn kòmantè lan. E zanmi m, mwen espere ou konprann, ok? Wi, m renmen nèg gwo bwa, ok? Lè nèg la gen gwo bwa, m santi, lè l ap plimen m, ok? M santi m ap fè sèks. Men depi nèg la gen ti bwa, depi m ap plimen, m pa santi si se plimen m ap plimen, ok? Se pa yon bwa ki pou vin demantibile matris mwen, ok? Se pa yon bwa ki pou vin demantibile matris mwen. Donk, men fòk nèg la gen yon bèl ti bout bwa nan janm ni, ok? Yon bèl bwa fò nèg la gen nan janm ni. E se la mwen mete fen avèk videyo sa. Ou menm zanmi m ki gen chans gade videyo sa, kite yon kòmantè pou mwen. E si videyo a enterese w, like, pataje l. Ok, voye l bay tout zanmi nou, tout fanmi nou ki gaye nan tout kwen peyi a. Bon, donk m p ap di peyi, mond lan. E ou menm tou ki poko abòne, ou menm ki pase pou premye fwa sou chanèl sa, ke videyo a enterese w, ki ou poko abòne, abòne avèk chanèl la. Voye yon lòt zanmi vin abòne avèk chanèl la. Konsa, tout sa genyen, tout sa m gen pou m mete sou chanèl la, w ap gen chans gade l e w ap gen chans tande l. Se te yon reyèl plezi. Ok, se te yon reyèl plezi. Mwen kontan avèk nou jodi an. nan ti videyo sa. Donk, pataje, like, kòmante e abòne. M kontan, mwen renmen nou anpil timoun mwen yo, zanmi m yo, fanmi m yo. Mwen renmen nou anpil e bizou, mwa, mwa, mwa. Na, m ap rejwenn avèk nou nan yon lòt videyo pa twò lontan. Mwen renmen nou mes amours. Mwa.